Gen bagay ou pase nan lavi w pa ka bliye l. Li grave. E pandan m chita autour de la table nan restoran, moun ki mennen m nan, li fin fè kòmand lan, nèg chita, epi nèg pral kòmanse leve al pran, mwen m pa leve al pran, m chita. E moun ki fè kòmand lan di, sèvitè, apa tout moun pral pran manje w men w pa leve? M di l m nan gran kalkil la, m nan gran refleksyon la. M ap reflechi sur la gloire de Dieu, sur la grandeur de Dieu, ki mennen m jous la, kote k gen manje. Manje tout bon vre. E m di moun nan ki te fè kòmand lan, ou pa bezwen fatige w pou mwen. Lè pou m te ravaje, m ap manje, m grangou a, lè a pase. M satisfè kounye a. M sèlman pral pran yon ti soup, m pral pran yon ti salad, e m pral pran yon ti krèm, epi m bon. Paske gon lè ou tèlman ravaje, w ap manje w grangou. Men lè Lesenyè fin fè sa l ap fè avè w la, ou satisfè, ou plen, ravaj ou fini. Enben, se sa m ap di la aswè a, pandan tout moun sa yo vin sou chè a la, e plis de 5 moun sou chè a la, ou menm, ou ta kouri vini tou, ou menm, pou Bondye ta revolisyone lavi w, ba lavi w yon sans. A pa m di w mwen menm, m pa wont di w li. M te nan yon fanmi, manman m imilye m, manman m fèmen pòt li sou mwen, epi m nan lari. E se pa sa sèlman non. Yon lè manman m fèmen pòt li, m nan lari. Lè sa a, e pa bann madigra m te jwenn. Pandan m ap pase anndan yon lakou, epi m wè gen yon pòt ki antrouvèt. Ki pòt li te ye? Pòt yon bòs ebenis. Pa neglijans oubyen Bondye te vle sa fèt konsa, nan ranje mèb anndan, li pa gentan fèmen pòt la. E pòt la rete antrouvèt. E pandan m ap pase, se nan lari m pral pase, m pral pase nwit mwen, epi m wè pòt la antrouvèt, m antre nan depo mèb. M antre nan depo mèb la. E m sonje ce soir là, m te kouche sou yon desi tab. Ou menm ki konn dimansyon, yon desi tab 30 pa 40. Ou ka remake 30 pa 40 vle di m te dòmi akoupi, tankou yon moun yo djake. Paske pou w dòmi nòmalman, il a fallu une dimension 75 pa 39 pou w dòmi nòmal, pou pye w lonje. Ebyen, m te dòmi sou yon desi tab 30 pa 40 nan nwit sa a. E pandan m te nan depo mèb la, m dòmi sou desi tab la, m tande yon bwi anndan. Sa vle di ta gen yon prezans anndan. Epi, m di, Qui est là? Epi gen yon eleman ki di, Mwen menm wi. M di, Ki moun sa? Li di, Nikola. Li te gen menm pwoblèm avè m. Li dòmi anndan, mwen dòmi anndan, e nou pase nwit lan ansanm. E nou rive yon lè, epi n ap dyaloge. L ap rakonte li menm tou manman n mete l deyò. Li pa gen papa, mwen avè l nou sanble. Ebyen, Nikola te fè nwit la avè m anndan. Men malerezman pou Nikola, li te tande apèl du salut a, li pa t reponn. Li toujou nan lari a toujou. Mwen menm lè m tande apèl sali a m reponn, Mèt la repare m. E Mèt la non sèlman repare m, kwoke yon kòl nan kou m, ban m moralite, fè m sanble yon bagay. E Bondye, li vle fè kèk moun la sanble yon bagay. Ou menm ki nan di, ou menm ki pa sanble anyen. Malgre w fè klas lekòl ou pa sanble anyen, paske lavi w trase mal. Se sèl Bondye ki ka retrase lavi w. Ebyen, pandan Bondye ap travay avè m, Bondye pral avè m, premye jès Bondye fè avè m, Bondye fè m aprann yon pwofesyon ebenisri. Ou sonje m te di w m fè yon nwit dòmi nan depo, mèt la mete yon nati ebenisri anndan m, m vin bòs yon atelye. M vin bòs yon atelye, m gen 13 bòs ap travay avè m, epi mwen m bòs an chèf. E yon jou, pandan m sot achte yon stòk planch, yon kamyon planch, e Nikola pa t tande apèl sali a, m pa ta swete aswè a ou menm, nan rebelyon, nan pa vle vini, pou lavi a ta fè vye wout avè w. Poutèt Nikola pa tande apèl sali a, oubyen l pa aksepte apèl sali a, lavi a pran yon vye wout avè l, Nikola vin yon kabwatye. Yon kabwa k nan men l, yon bouwat ki nan men l. E pandan mwen menm, mwen bòs an chèf don atelye, m wè Nikola ap vin avè bouwèt li, pandan m sot achte yon 10 douzèn planch, epi m wè Nikola ap vin ak bouwèt li, li di l vin leve planch yo pou mwen. M manke kouraj pou m ba l djòb sa a. M sonje gen yon nwit nou te ansanm e n te sanble. Levanjil mizik. E jodi a m santi m pa ka ba Nikola gwòsè djòb sa a pou m al desann kouraj li, pou m al. M di Nikola, m poko ap leve planch yo non, paske m poko konte yo, se pa vre. M pa vle ba l djòb sa, kè m pa vle ba l djòb la. E m ba l kòb la pou m ta peye l pou l leve planch yo, m pa kite l leve planch yo. M di l m poko regle planch yo, li mèt ale, epi m peye l tou. E m sonje nwit, nou te kòlèg. M sonje nwit lè m te dòmi sou desi tab la. Sa k fè m pa menm jan a Nikola, se paske m te tande apèl la. E m antre lakay Bondye, e Bondye bay lavi m yon sans. E nan pede mache Nikola, paske lè w deyò a tout malè sanble w. Lè w pa antre nan la cour de Dieu, lè w pa antre dans la barrière du Seigneur, tout malè. Gen moun ki bezwen eseye yon bagay, li ka eseye l sou ou wi, paske w deyò. Ou san defans. Ebyen nan pede mache Nikola, yo eseye yon bagay sou li, Nikola gon kriz, Nikola gon malkadi, Nikola ap tonbe chak lalin. E tout kò Nikola sikatrize, li tonbe nan dlo, li tonbe nan dife, li tonbe nan mitan kafou. Men sa k rive lè lavi w trase mal, ou pa sezi la main de Dieu. W ap fè rezistans. Si yo di w ap danse bal, sa k gen ankò? Lè a rive, pote ti rès la ba Bondye, pote ti ma. Menm si tout jou w fin ale, men pot ma a ba li, li p ap jete ma a non. Se Bondye l ye. Bondye son aliminyòm koule kraze. Pote vye bonm ki fin sèvi. L ka repare wi, vye chodyè ki gen twou. Aliminyòm koule kraze, m achte yo. Vin non. Ebyen, pa bliye aswè a, nous voulons parler sur la famille. M eksplike w ki chòk mwen te jwenn manman m ki te maltrete m. E jodi a lè n ap avanse avèk imaj de fanmi an, gon bagay nou t ap chèche nan fanmi an nou pa jwenn li. Kisa nou t ap chèche? Nou t ap chèche lèzantray. Lè m di lèzantray, m di antray matènèl, antray patènèl. M al jwenn zantray la nan chat, nan chyen. Kòman m jwenn zantray la? Lè yon chat nouris, pour la défense des petits chats, li danjere. Lè yon chen nouris, pou l sovgade ti chen yo, li mòdan trèt. L anvi vole sou moun pour la défense des petits chiens. Ou wè kote l al jwenn zantray la? Nou pa jwenn zantray la nan ni manman ni papa. Kòman nou di sa nou menm antanke evanjelis e jounalis dans le Seigneur? Kòman ou ta vle yon mère de famille, swadizan mère de famille, pou pitit li, li gen ti fiyèt 12 ans, ti fiyèt 10 ans ki poko menm konn fenomèn de kwasans, epi l pati kite yo. Li leve, mari l ap regle yon bagay pou li, epi tout bagay regle, konsil la ba li viza, epi l ap vole al jwenn mari l. Li pa gen yon zantray matènèl pou l konn ti pitit sa, se sèl manman l ki ka pran pasyans avè l lè san an parèt sou li. Lè pou la premyè fwa l manyen dè rad li, epi l wè san parèt sou li, se sèl manman l ki pou mete l chita pou eksplike l fenomèn de règ, fenomèn de kwasans. Men manman an vire do l, li pran avyon l, li pran tikè l. Mwen m di l pa manman, se pa yon manman, manman p ap fè pitit li sa. Li pa manman. Kèk fwa kisa l fè? L al chache yon vye grann. On vye granmè l vin avè l pou la surveillance des petits enfants. On vye grann ki pa menm wè leswa. On vye granmè, depi l sizè diswa, non sèlman l pa wè, li fè doulè rimatis, se vye bal pou l met nan pye li. Gad ki moun y al met nan kay pou siveye timoun. E m ap di w sa, m konnen sa m pral di a, li rèd. Ou p ap ka vle dijere l paske l twò rèd, se yon absent li ye. Mwen menm antanke jounalis dan le Seyè e predikatè evanjelis, yon manman ki ranje kò l pou l pati al jwenn mari l au détriment des petits enfants, avan l al monte American Airlines, avan l al monte Air France, avan l al monte Air Transat, Avan l al monte Air Spirit, avan l al monte Delta, Delta Airlines, m ap di l fè yon ti poz avan. Avan w pran wout èpòt, avan w kite kay la, paske w pral jwenn mari w, w ap lage timoun yo pa konn sa y ap devni. M ta mande w pou w bwason pwazon ba yo, epi tiye tout, epi w mèt ale. Ou tande sa m di? Hein, ba yon pwazon tiye yo, epi al jwenn mari w. Paske ou pa tiye, y ap mouri. Yo pral tonbe nan tout vis. Yo pral tonbe nan tout vagabondaj. Yo pral tonbe nan tout sosyete gang. Men tan pou y ap pede rele w pou gen vye nouvèl k ap tann ou dèyè, w a sonje w te pete fyèl tout. Epi w ale, al jwenn mari w, al banboche, al kouche dèyè do, al pase al kouche, al woule bèl machin, al frize cheve w. Ou pa gen moun dèyè, paske w pa manman. Se doulè sa mwen menm k ap ravaje m anndan m. M pa jwenn zantray la. Lè chat yo nourris, m pa konn si w konn swiv sa. Men jounalis la li gen yon lòt zye, li menm li wè bagay yo yon lòt jan. M konn ap obsève chat k ap bwote ti chat yo, li sispèk ke ti chat yo twò pre moun, epi y ap bwote ti chat y al sere anba tab. Chat! Bèt wi, bèt wi. Ou sonje nan premye jou a m t ap pale w yon savan t ap reflechi sur la fourmi. Li te jwenn yon bagay nan foumi ke li pa jwenn nan lòm, la communion et la communication, li jwenn nan foumi. E an etid, nou dekouvri ke foumi an siperyè lòm, paske lòm ava. Kòman w ta vle yon nèg ap bwote farin pou ou met nan depo, epi lè l fini ou sèlman peye l? Ou ta kreve yon sak, ba l yon 3 mamit pou l al fè yon labouyi. L ap bwote l tou blanch. Epi ou peye l pa sak oubyen kòb w ap ba l lè w fin peye l la, chire yon sak, ou p ap pi malere, ou p ap pi mizerab, tande. M mande w menm k ap tande levanjil la, m mande w kè di sa, kè wòch sa, paske w pa pral anyen, depo diri, depo lwil, depo pwa, lè mèt la rele w w ap kite tout depo kote w te wè l la. N ap viv nan yon peyi kote tout moun Legliz, pastè, predikatè ap priye pou Ayiti, mwen m pa priye pou Ayiti mwen menm. M mande Bondye gras pou m viv avè moun, pou m trete moun kòm moun. M pa di okenn priyè pou Ayiti. Paske anpil nèg k ap fè priyè pou Ayiti, leve men, fè legliz, fè jèn, yo konplis. Fè legliz, fè jèn, lapriyè, manti, chare ap chare moun. Ap pede fè moun fè priyè, al kot nèg sa yo fonksyone. Moun k anba yo grangou pase chen. Pandan y ap fè priyè pou Ayiti, ap chare moun, ap pase moun nan betiz. Fè moun leve men, an nou priye pou Ayiti. Èske nou pa byen priye pou Ayiti? Nou pa pwòp. Ou wè plis n ap priye pou Ayiti, ou wè peyi a ap desann nèt. Lè a rive pou nou konsyantize, sispann chare moun. Si chak Ayisyen chanje anviwònman kote l ap viv la, et le pays tout entier, hein, va être changé. Ap pede di, an nou priye pou Ayiti, an nou leve men pou Ayiti, an nou fè jèn pou Ayiti. Mesye, sispann chare moun, tande. Gadyen k ap ouvri baryè pou nou, pou nou sot a machin nou sal pase penti dan. Ou wè nou pa ka priye pou Ayiti, mesye. Nou pa kapab. Nou pa kapab, tande. E nou pa bezwen priye pou Ayiti ankò. Se pou nou konnen nou se mechan, mechan a Bib. Men mechan legliz, malveyan a Bib. Epi nou tout kontribye. Peyi a s on flèv li ye. Chòk peyi a s on flèv k ap desann, s on dlo k ap desann. E dlo sa w wè k ap desann nan, chak moun gen yon bokit dlo nan flèv la. Li lè pou nou preche reyalite, sispann fè grimas. Mwen menm lè m fin preche la, somèy mwen pa trankil non. M pa dòmi byen non. Fòs demonyak la ki vle pou n toujou jan nou ye a, li vin mande m batay, li vin mande m lagè. M konn fè yon nwit, lè m wè m soti pou m fè nwit la blanch, m p ap dòmi. M vire sou jenou m. Paske Bondye fè nou kado 4 zouti de travay. Li ba nou jenou nou pou nou lapriyè, li ba nou po vant nou pou nou kouche sou vant nou, li ba nou pla pye nou pou nou mache an manifestasyon. E kisa l ba nou ankò? Li ba nou jenou nou, li ba nou po vant nou, li ba nou kèk fwa pou nou fè yon ti chita epi reflechi. Paske tout moun ki vle sove pèp sa la, e lavi l lan di li menm. Paske dyab la kontan pou bagay la rete jan w wè l ye. Milyonè a toujou milyonè, gran nèg la toujou gran nèg, dirijan pastè k ap dirije legliz la toujou voye pitit li laba, epi moun l ap dirije yo, li pa konn kote yo kouche, li pa konn kote yo rele, yo pa konn sa yo viv. E jodi a, se pou levanjil la preche, ke lagè, ke lagè, ke batay. Paske gade yon jijman k tonbe. Gade yon jijman k tonbe. Ou pa ka mete yon radyo sou tèt yon legliz, non. Lè w mete yon radyo sou tèt yon legliz, radyo a vin yon sansi, l ap souse legliz la. Ou p ap ka bay yon malerèz yon komès, non. Ou p ap ka bay yon jèn demwazèl pou peye kou pou li, non. Paske radyo sa k anlè tèt legliz la, tout jounen w ap fè depans pou li. E radyo se pa doum li vale gaz. E jodi a, e pou tout kretyen te revòlte kont radyo ki sou tèt legliz, e se yon sansi, se yon mechanste li ye. On nonm milyonè w vle fè radyo, fè radyo, men pa mete l sou tèt legliz la. E yon radyo sou tèt yon legliz se yon sansi. On malere p ap ka peye kay, e tout jounen radyo an pàn, tout lajounen li gon bagay k ap sote, tout lajounen li gon bagay, tout lajounen l ap achte gaz pa doum. Sa se mechanste. E nou menm nou vle preche levanjil la pou tout moun tande, yon nonm ki mete yon radyo sou tèt yon legliz se yon mechanste. Se yon krim fas a levanjil. E non sèlman yo met radyo, yo vle met televizyon tou. Sa vle di, yo vle fini a pèp sa a. Yo vle chante antèman pèp sa a. E m vle w konprann sa, ou se pèp, ou pa nan anyen. Ou se pèp, yo pa met nou nan okenn pwogram. Si w pa degaje w pou pran Bondye, ou wè jodi a, bakaloreya, chak gwoup k al nan bakaloreya al konpoze egzamen, li bloke. Paske bakaloreya pa lekòl ankò, li vin yon politik. Poutèt pa gen inivèsite, yo pa vle. Bakaloreya pa lekòl. Depi w rive nan bakaloreya, ou rive nan retorik, ou pa lekòl ankò. Kounye a w nan yon kouran politik. E si legliz te legliz vre, se pou legliz te bay yon repons a pil elèv bakaloreya sa k bloke. Yo te kreye yon bagay pou yo, pou soulaje yo. Men yo mèt te fò. Gen de timoun li tèlman fò, li pa t dwe bloke la. Men gen yon miray de ren, li pa ka travèse miray la. Sa legliz ap fè nan sa? Sa legliz ap di nan sa? E dayè, nou konnen ke legliz se lògàn ofisyèl de Dye. Legliz te dwe pale nan koze bakaloreya sa. Si yo, lèzòm de la tè, lèzòm de la politik, yo fè bakaloreya yon politik, se pou legliz te soulaje bakaloreya. Levanjil mizik. Paske legliz antanke enstitisyon, li te merite pou l amelyore pil bak sa yo, pil filozòf sa yo, ki analfabèt sa yo, ki chita ap soufri sa, pral fè ti lekòl. M te gen yon kolèj, m t ap pran yon kou ladan l, epi gen yon pwofesè filozofi, lè misye ap anseye, gade, il est vraiment quelqu'un dans ce domaine, un homme doué, un homme avancé, lè l ap pale, l tèlman elokan, vwa l tèlman sonò, li kouvri lòt klas yo. E yon jou pandan m t al nan misyon, pou m montre w enpòtans levanjil la, m t al nan misyon kote ke le Koridon, E pandan m kanpe sur le rivage de Corridon, m wè pwofesè sa ap pase. A yon bout pantalon, pye atè, e cheve l abandone. Yo fin avè l, li distrè. E m te gade ale li avèk anpil chagren. Paske nan vi sa a, si w pa gen defans, kèlke konesans ou genyen, li pa itil anyen. Ou menm ki kwè nan filozofi, ki kwè nan lekòl de dwa w, enben, m mande pou w ajoute yon lòt eleman, tande. An depi de tout konesans ke w genyen, gen yon eleman ou manke, tande. Ou manke la prezans de Dye. Gen jèn gason, tan pou l sezi la prezans de Dye, li pito al nan lòj mason. Mason se yon peristil, lòj se yon peristil an fransè. Mason se yon oungan li ye. Men l se yon oungan sivilize, yon oungan eklere, men oungan. Li menm oungan an, li menm, gade, se de frè yo ye, yo chak gen langaj pa yo. Sa a li menm li fè yon sèk kabalestik, paske se nan liv li li l, sa li menm li trase yon vèvè. Men menm, menm yo menm, frè, de frè. Menm frè, menm, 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 menm man parèyman, kabrit tomazo, menm plim, menm plimay. Pa gen plezantri nan sa. Enben, jodi a nou menm nou kanpe pou n di, filozòf yo, nou dakò filozofi w la, men eleman w manke a, vin ti kras pi pre Bondye, tande. Pou filozofi w la kapab sèvi w, epi lè w vin ti kras pi pre Bondye, pou Bondye mete yon kepi nan tèt ou. E yo rele kepi sa kepi de defans. Men tout filozòf, tout retorisyen, tout nèg konesans, tout syantifik, si yo pa pre Bondye, konesans ou wè w t aprann pandan 8, 10 zan lekòl la, yon maten, yon lame, yon lame epi ou gentan paralize, bouch vire, tout kaye, tout liv, tout konesans, tout anblèm medikal nan vit machin, le serpent enveloppé et par ce petit bâton avec ses deux ailes, yo p ap itil ou anyen si w pa gen la défense de Dieu. E mwen menm vye frè w k ap pale avè w la, m te viv sa, lè m vin bòs, m al monte yon atelye nan yon katye, Katye sa anpil gwo nèg, nèg wangatè, nèg majisyen, nèg balèn, nèg chandèl. Epi mwen menm, menm nèg bib. Paske fòk gon diferan ant nèg balèn e nèg bib. Pandan m monte atelye, nèg yo wè m jèn gason, m fèk parèt, epi m ap travay, men nèg yo menm, nèg k ap dòmi nan simityè, nèg k ap met kalson wouj sou yo, nèg k ap limen balèn, nèg k ap ilimine kat kwen atelye, yo wè ti poul sa a, yo pral pran n an lagan. Epoutan m gen Bondye, m kretyen, foul levanjil sou mwen, m pa pè wangatè, m pa pè malveyan, m pa pè dyab kwòk dan, paske m gen Bondye. E nèg yo fè anpil maji, men anyen pa pase. Yon apremidi, pandan m nan atelye a, tout bòs yo la ap travay, aktivite pwofesyonèl, n ap travay, n ap ajiste, n ap fere, n ap pentire, n ap vèni. Epi m wè yon pèsonaj cheve blan parèt nan atelye a ki rele Pè Anòl. Pè Anòl di, Bonjou, mesye. Yo di, Bonjou, pè. Li di, M bezwen bòs an chèf la. Epi nèg yo di l, Men ni. Misye vin jwenn mwen. Misye di, Bòs Telò, m vin pale yon bagay pwofon avè w la. M di, Èske sa ta mande yon vi prive, yon tètatèt, yon fasafas? Li di, Wi. Epi l antre anndan avè m. Nan depo atelye a, nou chita, m mete yon chèz, misye chita. Misye di m, Bòs Telò, daprè bwi, daprè nouvèl nou tande, ou wè mesye sa yo sou katye a, pa pran pa avè yo. Pa al lakay yo e pa kite yo vin kote w. Paske yo defèt moun, yo detwi moun, men entèl, se entèl ki detwi l, men entèl ki pa ka travay ankò, ki dengdeng, ki entatat, se entèl ki fè l sa. Alò mwen menm m vin di w sa. M di, Pè Anòl, m konprann ou se granmoun w ap pale avè m, m konprann sa w di a. Men repons m gen pou m ba ou, m ap di w ke m te kretyen avan m bòs. E piske m te kretyen avan m bòs, mesye sa yo ki malveyan sou katye, ki bòs la, m pa pè yo yonn. Nan lapriyè, nan adorasyon, nan mache nan misyon, Mèt la fè m kado de bagay pou m koresponn a tout malveyan. Premye bagay li fè m kado, li fè m kado yon plòt fil a tout egwi pou m koud dèyè malveyan ki chire. E dezyèm bagay m genyen, m gen yon bwat fabnak kawoutchou boyo pou m met nan pye tout malveyan k ap mache pye atè. E a m te di l, Nou pa gen pè pou mwen pè Anòl. M plen nan Bondye. M chita nèt nan Bondye, kwaze pye. E se sa m ta renmen aswè a. Les gens qui nous écoutent ce soir, m ta renmen pou ou sèvi de la défense de Dieu. Se pa ti bag nan dwat, se pa ti chenn nan kou, se pa ti boutèy plante, se pa ti mayi griye boukannen, pandje anlè lento kay, men se Kris. Paske lè n ap prezante imaj lafen an, nou vin dekouvri mechanste a tèlman grav, nèg la pa bezwen kanpe pre w non pou l fè w yon bagay. Kote l ye a, l ka entèpele l. Epi, pa egzanp, gen yon remèd, gen yon medsin yo vann Jeremi. Nèg la al Jeremi, li bwè medsin nan sou non. Depi l fin bwè medsin nan, epi se ou medsin nan ap pase wi. Nan vant. Mesye, mwen menm bagay sa a, m pa konn sa pou m di. Li menm ki kage gòj li, vide medsin nan nan gòj li, epi poutèt se non w li site. E depi lè a, dyare. Bon frè m, ki ka w? Yo pa t jwenn moun bò kou, yo pa t jwenn yon moun te agrese w, yo pa t jwenn yon moun pouse w, epi men yon dyare k ap mine w, yon nonm k al bwè yon medsin sou non w. Men kite m di w o non de levanjil, o non de lotorite di syèl, medsin nan gen pou l pase mèt li. Si gen yon dyare pou l dyare a anvayi nèg ki te bwè medsin nan. Paske moun ki nan Kris, gade Kris ba l yon defans. Kris mete yon miray, Kris mete yon vètman, yon manto sou tout moun k ap mache avè l. E se sèl nan Bondye yon moun ka akonpli tout jou l nan lavi. M pa konn si w konn remake sa, w konn al nan kèk antèman, lè w ap gade sèkèy la, kanmarad la k nan bwat la, li gen yon rezèv de vi, li pa mouri vre non, l ap dòmi. E yo etoudi l pou y al leve l talè. Men ou menm ki nan Kris, je w fèmen, l fèmen nèt. Epi l fèmen jisko retou pwochen. Paske nan 1 Tesalonisyen 4 vèsè 13 a 18, li kite yon bèl pawòl, li di, Voici ce que nous vous déclarons, d'après la parole du Seigneur, c'est que le Seigneur lui-même, à un signal donné, à la voix d'un archange, au son de la trompette de Dieu descendra du ciel, les morts en Christ. Paske les morts en Christ, kòman yo rele yo? Les domiciliés de la poussière. E domiciliés pousyè sa yo, yo andòmi. E y ap tann pou yo reveye quand le Seigneur reviendra. Te gen yon savan a Paris ki t ap eksplike fenomèn du retour de Jésus-Christ. Misye di, Les chrétiens en Christ, se kòm des épingles. Les païens qui n'ont pas encore accepté Christ comme leur sauveur, ce sont des allumettes. Epi misye vle demontre sa l di a. Misye di les épingles et les allumettes, y ap ouvri yon bwat d'épingle se yon sirfas, y ap ouvri yon pochèt alimèt, epi y ap melanje tij alimèt yo avèk tout epeng yo. Epi yo pral epwouve yo pa pasaj don eman. Pandan eman ap pase, li twouble epeng yo. Epoutan, alimèt yo pa sekwe kò yo, paske yo se bwa, yo se izolan. Misye di lè eman ap pase, epeng, klou, Egiy, tout oblije ap danse, paske gen yon chan mayetik ant eman an e epeng, e klou, e menm bout fè. E tandis que les allumettes sont endormies, paske ils ne sont que des isolants. E misye di se menm fenomèn sa a, lè Kris va parèt dans les airs comme le divin aimant. E kretyen yo ki les épingles endormies oubyen domiciliés de la poussière, e sou pasaj eman an, tè a pa ka kenbe yo. Se yon savan wi ki fè refleksyon sa. Vole an pwojektil pou al rankontre le Senyè. E la Bib tèlman eksplike klè, li di heureux et saints ceux qui ont part à la première résurrection, car la seconde mort n'a point de pouvoir sur eux. Ebyen zanmi m, Lè n ap eksplike fenomèn de la fin an, ke n statye sur la famille, ou jwenn fanmi an dezòganize, fanmi an deregle, gen de lè pandan lanwi, lè Lesenyè ap vizite fwaye yo, ou pli presizeman le lit conjugal, li konn jwenn on sèl moun kouche sou kabann nan. Epoutan, se de moun ki te marye. Kot lòt eleman an? Kote li? L al dòmi yon lòt kote. Kote mouche ye? L ap vin a katrè di maten. Li separe somèy la. E madanm sa a, li te swadizan marye avè l la, ki tretman n ba li? Li pa janm ri nan kay la non papa. Li parèt anndan kay la tankou yon leta, tankou yon chèf. Pa gen anyen madanm nan fè k fè l byen. Ou sonje lè yo te fèk marye kòm de ti pijon, al nan lune de miel, pase yon semèn ap banboche, bèl moumou, monte desann. Men dam nan plis l ap avanse, l ap anfante, e chalè a oubyen bote a, kòd tete a blayi sou lestomak. Epi l santi dam sa a, li pèdi frechè l. Byen antandi, mesye, an nou fè yon ti analiz, mesye dam. Ou se dam marye, ou lage kò w twòp tou wi ou menm. Ah, pitit. Gen moun depi l te fin marye a. Non, monchè, pa soti savon nan figi w pitit. Ou fin separe manje a, al pa soti bagay nan figi w, vin chita sou tab la pitit. Ou manje nan kwizin twòp. Madan marye grate chodyè twòp. Vin chita sou tab la mesye a timoun yo. Vin fè egzèsis kiyè, fouchèt, kouto. Ou blayi kò nan kwizin nan. Si nèg la fè w sa l fè w la, ou konplis tande, ou koupab tande. Pase vin penyen tèt ou, mare tèt ou, pran yon ti poud, ou konprann? Pou menm si se yon vakabon l ye, l anvi fè yon bagay, men pinga w kite l jwenn anyen sou ou. On bann madanm, petèt yo fin madanm, yo fin marye a, se mesye a ki te pran yo vyèj, alò sou sa, sou vijinite a nèt mon mize, kot konpreyansyon an? Kot atansyon, kot ti frechè a, kot bèl ti kòsaj a flè a? Gon bagay yon nèg vle fè, fò w pa ba l kote pou l fè l. Èske w konprann bagay la? Pa egzanp, lè y ap jwe foutbòl, lè y ap jwe match foutbòl, gen de gòl ou pran, se ou ki chache l wi. Paske gen de jwè k tibilan, ou oblije make l, ou oblije kwoke l. Gen de nèg ou gen nan men w, se yon vakabon l ye, men pa kite l jwenn anyen. Ba li, ba li yon mwayen, ba li yon atansyon. Gade, te gen yon dam ki marye, mari l pa konvèti, men li trete mari a di, dam nan ap mennen tèt li pou kont li, li pa konn afè mari a. Epi pandan dam nan al nan legliz, l al nan yon priyè, epi tande gen yon predikatè k ap preche. Predikatè di, madanm, lè ou marye avèk yon mesye, e menm si li pa konvèti, li pa konn al legliz, ba l plis atansyon. Eseye konprann li, ranje tout afè l pou li. Pa sa, menm si w pa preche l, men konpreyansyon ka mennen n ba Bondye. Ou pa gen dwa madanm marye, menm si mari w te masonlòj, epi pou ou menm avè l se lanwi e lejou, ou pa dòmi avè l, li dòmi apa, chak moun gen kabann pa yo. Non! Si w vle sove mesye a, si w vle sove fwaye w, si w vle sove famiy nan, ba mesye a tout tandrès, ba l tout atansyon, ba l tout mwayen, menm si l ta gen yon tandans, jan w fè w ka ramne l. Monchè, erezman dam nan pa t tèti, lè l sot legliz, li tande gwòsè mesaj sa a. Paske lè w ap tande levanjil, ou pa tande l kòm spektatè, tande de grenn mo epi sèlman w te fin tande l non. Men il a fallu, nan sa w tande yo, pou al pratike l, pou al sèv avè l, pou al ajiste li, pou wè si l p ap bon. Enben, lè dam nan rive lakay, li fin fè priyè li, epi l di, bon, dezòmè, deklarasyon predikatè a fè a, li pral egzèse l, li pral kòmanse sèvi avè l. Li kòmanse peye mesye a yon atansyon. Li kòmanse klase slip mesye a nan tiwa. Li kòmanse, pandan mesye a ap vin sot nan travay, li mezire ki lè mesye a ap vin sot nan travay pou l ka jwenn manje a tou cho. Li kòmanse pandan mesye a ap manje, epi li chita bò tab la, l ap retire ti zo nan pwason. Li kite bannann nan nan dlo pou l pa rèd. E pandan mesye a ap manje, li mache blennde l, paske li gen yon ji blennde, l ap fè yon ji lou, l ap fè pou mesye a. Lè mesye a wè tout tandrès sa yo, tout atansyon sa yo, li di, Madam, se menm Bondye a ou toujou ap sèvi? Li di, Madam, Bondye sa w fèk gen la, li gen bon kè, papa. Ansyen Bondye ou t ap sèvi a, se yon lougawou, wi, li te ye. Bondye w fèk gen la, m ta renmen wè l, m ta renmen al lakay li, yon kote dimanch. M pral legliz, m al. Pa mennen m ba ansyen Bondye chanpwèl. Mennen m bay Bondye w fèk gen la. Paske l gen bon kè, l charitab. Mesye al legliz wi. Epi l rete wi. Nan atansyon, nan konpreyansyon. M ta renmen aswè a, nan imaj lafen an ki fokis sur la famille. M ta renmen w al pase men nan fanmi w pou wè ki kote w fè erè a. Paske nou a la fin des temps, c'est vrai, le tableau de la fin ce soir manifeste sur la famille. Fanmi an dezakò, fanmi an dezinyon, fanmi an dechire. Tisi familyal la, li pa ka koud ankò paske l pouri. E gen remèd. M santi mal la pa san remèd. Gen mwayen. M ta renmen ou menm ki dam marye, vin al pase men nan fanmi w. Ou menm dam marye, mesye a ou fè l twòp egzijans. Gen de dam marye, l tèlman trete mari l mal, se lè lide l di l li kouche avè l wi. Lè lide l di l. Lè nèg la pote yon bagay, lè gen yon posiblite, lè gen yon jwa nan kay la, epi li menm menm jwa, jwa tout jounen, jwa tout nannuit. Men lè pa gen anyen, lè bagay la nan di, nèg la ap touche yon ti kòb ki pa reprezantab, l ap achte bagay kredi tout jounen, tout moun ap vin mande l kòb. M mande w jodi a, an nou kwoke dyakout nou kote ponyèt nou ka rive non. An nou sispann prete kòb moun yo, ou pa komèsant. Kisa w ap fè nan komès? Ou pral met mesye a nan cho, pral prete kòb labank pitit. W ap ka remèt kòb sa? Jan bouch timoun yo gou sa ou w ap kapab? W ap fè mesye a pèdi vye kay la li te fè nan 10 an. E labank li menm li pa nan jwèt. Se yon dyab ak kòn li ye. Li p ap oblije kanmenm vin antre nan tanperaman. Ou wè l voye yon papye ba ou, li voye di w ou an reta, ou pa peye, ou pa ajou. E dezyèm papye y ap voye ba ou a, yo siyale kay la. Ou wè avan yo prete w kòb, yo bezwen konn sa w gen kòm byen. Sa vle di yo gen bagay yo vle vin sezi. M ta renmen w kwoke dyakout ou kote ponyèt ou ka rive. Lè m ta pral marye mwen menm, m konnen m leve nan swadizan fanmi, m pa ka al fè okenn gran jan. M konnen gen anpil jèn gason ki gen pou marye, m mande w pran anpil prekosyon a gran jan. M mande w anpil prekosyon, bon ou poko gen kay, kote w pral a tout mèb sa yo? Ou gen kay? pil mèb, men gwosè mèb, machin. Pitit, ou pral marye, ou poko gen kay, ou bezwen dè eleman nesesè pou w viv. Ou pa gen okenn pil mèb, tande! Pou nan bwote, pou pye al kraze, pou pye al kase, ou poko gen kay, ou pa gen okenn pil mèb, tande! Lè m t ap marye mwen menm, m konn afè m pa bon m nan di, m pa t ka menm fè fèm 1 an. M fè yon fèm 6 mwa e m marye. E Bondye te vle sa. Le pli souvan Bondye konn vle ou monte montay nan par le pied de la montagne. Et en gravissant la montagne par le pied de la montagne, je pense que vous allez river jusqu'au sommet. Wi, Bondye kapab, e Bondye ka ba w bra. M te a fèmen yon kay pou 6 mwa. Men aprezan, Bondye bati yon kay ban mwen. Yon kay ki gen anviwon 30 pyès. M pa konn kote pou m dòmi. M gen chanm ki rezève lè misyonè vini. Fè yo fè twalèt chanm nan, netwaye, epi resevwa misyonè yo. Aprè 15 jou, pandan misye la, yon misyonè ki soti Lizbèg, yo 5, yo loje lakay la. M gen kote pou m ba moun loje. Men, m te di w lè m t ap marye, m ta fèmen yon ti kay pou 6 mwa. E jodi a, Lesenyè bati ban mwen, tande. Ou menm gen foli, ou menm gen anbisyon, foli grandè. Pa bliye, Leseyè Jezi, antanke Dye, li te konn lamizè, li te konn privasyon, tande. Ou menm ki pa vle privasyon ap fè kredi, al ipoteke yon vye ti tè manman w genyen pou vye jou li, w al fè l vann li pou marye. Kijan antèman granmoun sa ap fèt, frè m? Pou l fin redi avè w konsa, w fè l vann ti tè a, ou anraje! Yon ti malere ou fè l vann ti tè a pou w ka marye. E yon maryaj ou pral fè la ou pa konn kote w ye. Kèk fwa fi a pa menm parèy ou. Gen de lè fi a ou pral marye avè l la, ou se yon pwason, li se yon zwazo. E nou pap ka viv, tande. Yo mèt fè reyinyon legliz la, reyinyon, priyè, fè n pase men nan kou. N ap toujou gen zikap, paske nou gen yon pwoblèm nati, nou pa menm. E zwazo a pa ka antann a pwason an. Yo gen yon pwoblèm nati. A sipoze ke zwazo a ta reziye l pou l viv a pwason an. Li di l pral desann dans les profondeurs des eaux. Li pap kapab, paske se zèl li gen, li pa gen najwa. Si pwason an tou, nan amou ni, nan elan damou ni, nan kè li, li reziye l pou l viv avèk zwazo a, l a pral vole sou branch bwa. Non, li pap kapab, paske pa nati, pwason li gen najwa, se pou l naje dans les sentiers des mers. E m ta renmen w konprann sa aswè a, chache parèy ou. Chache kolonn ou. E chache moun ki sanble avè w. Gen de dam ou wè la, kite l kote w wè l la. Pa mache twò vit pou w rankontre l. Paske dam sa se yon dam lou. Se yon dam ki pral fè w anpil egzijans. Gen de dam ou wè la k ap mache la, se yon dam pa sis, pa twa, pa douzèn. Men ou menm se pa grenn. E menm grenn nan dezyèm men. Ou pa ka yon grenn dezyèm men, twazyèm men, pou al akwoche a yon moun pa sis, pa twa, pa douzèn. Frè m, ret nan wòl ou tande. Ou wè dam sa a, pitit, menm si w te gen okenn pawòl avè l, di l, nou kite wout la, nou p ap kontinye, paske m santi pa gen avni antre nou. M te gen yon ti lekòl, m te gen yon ti lekòl m t ap fè, yon ti leson m t ap bay. Nan vye moman nwa, m t ap bay yon ti leson. Nan lakou, chak apremidi, m al bay leson a de twa timoun, m ap bay leson. Nan pede vin bay leson, gen yon jèn demwazèl nan lakou a, epi nan pede vin bay leson chak apremidi, kè m panche sou li. M vin demi renmen l. Men li menm, li pa wè m nan zye l, paske li lakay matant li ki yon gran prela, ki gen gran magazen, gen gran bal twal. Men malerezman pou Solange, li te konprann bal twal matant yo se pou li. Solange imilye m. Solange di l pa bezwen m. Li pase m nan betiz, li pase m nan rizib. Paske m te kòmanse twò ba. Paske Bondye te kenbe m menm pou m gravi montay lan pa le pied de la montagne. Men pandan m o pye de la montagne, Solange, li panse m ap ret nan pye montay lan nèt, li pa konnen si m an mach vers le sommet, li pa konn sa. E gen de moun ki wo la, li pa konn demen w, li pa konn avni w. M ta renmen w bay zanmi kote w yon pwanye de men, epi di l, èske w konn jis ki bò Bondye ap rive avè w? N ap mache, se sèl Bondye ki konn kote w ap rive. Nan Jeremi chapit 10 vèsè 23, li di, Tu le sais, ô Éternel, la voie de l'homme n'est pas à son pouvoir, et ce n'est pas à l'homme quand il marche à diriger ses pas. Lè Solange wè m se yon ti mèt k ap vin bay leson la, epi m twouve pèmèt al renmen l, Solange pase m nan betiz. Men m te o pye de la montagne, m t ap sèvi Bondye. Yon moun k ap sèvi Bondye, pa gen moun ki konnen kòman lavi w ap dewoule, kòman lavi w ap fini. Enben, fenomèn lavi a retire Solange ka matant la. Se konprann li te konprann ba l twal matant la se pou li. Enben, fenomèn lavi a mete yon laye nan men Solange pou l al vann bò mache. Levanjil mizik. E si m ta vle Solange pase yon move moman, pase bò mache a, di l bonjou. E si m pase bò mache a pou m di Solange bonjou, l ap fè jounen ap kriye. Paske ti mèt sa k te konn ap vin bay leson, ti rigwaz nan men, ti elèv fè li, fè resite. Alò, li pa ka konprann, li pa gen sajès pou l konprann. Frè m, m mande w sa, sè, avan m fèmen. Nou alafen dè tan, se vre, m te vle pale sou le pwoblèm de la fami, le pwoblèm de maryaj, le pwoblèm marital, le pwoblèm li konjigal. Men dènye konsèy m ap ba w pou m fèmen mikwo a pou w pa al twò ta. Ou konn ki dènye konsèy m ap ba ou? Lè w pran konsyans selon lavi w, selon nati w, ou wè w se yon kasav, Chache zaboka w tande. Se yon kasav ou ye pitit. Kote w prale dè bè? Yo konn met bè sou kasav? Kasav, zaboka, pen, bè. Se yon kasav ou ye frè m, daprè nati w, daprè konpreyansyon, daprè liy familyal ou, ou se yon kasav malgre w double, malgre w sikre, malgre yo met kokoye, kasav. E piske w jije nesesè ou se yon kasav, ou wè si w jwenn de tranch zaboka. Men se zaboka k ala kasav. Tande frè m, pou w pa pran wont, pou w pa pran desepsyon, pou w pa toujou gon dlo nan je. Gen nèg la, li toujou gon dlo k ap woule nan je l. Madanm nan ap banboche ak gwo nèg, paske madanm nan pa t sanble l. Madanm nan se yon pen l te ye, l ap chache fwomaj li, l ap chache bè li. Ou menm yon vye kasav, frè m, gade, kasav, kasav, se pa zaboka sèlman, e rapadou, kasav. Enben, ou kwè nou pa ret la? Epi ke le Seyè vous bénisse.